Kounye a, Viv Ansanm nan yon pwosesis la pou l vin pati politik, Viv Ansanm ap fè aktyalite, non Viv Ansanm nan dokiman ki prale nan caricom, kounye a misye sòti la pou l prezante tèt li kòm bon sitwayen ki kalifye, ki kòrèk, etsetera, ki te an Ekwatè, ki te trè fòme, etsetera, bagay sa yo, epi misye gen yon fason li manipile moun tou, paske se tout konsa ekip la fonksyone. Ou janm tande poul boukannen k ap pale? Lè poul boukannen pa bwè tafya, li pa sou di betiz, kounye a w konnen, li deraye nèt depi l wè joure tete, li deraye nèt. Men lè poul boukannen pa sou joure ap di betiz, Oh oh! Misye ka pale la epi l fè tout la repiblik ap tande l wi. Poul boukannen. Wi poul boukannen. Krisla tou. Lè w wè kòmsi yo pa anba tafya, yo pa anba gwòg yo, yo pa sou joure ap di tenten. Nèg sa yo ka met tout la repiblik kanpe epi y ap pale wi. Ou menm ki pa konnen w ap tande yo, w ap panse se ti Jezi nan po krab. Alòske se yon dal kriminèl ki ka manje w nan yon fraksyon de segond. Sa a di, lè misye vin vann, paske ki sa k pase? Misye pa vin pale de sa k rive l. Dayè, ou nan kache se paske non w site nan asasina yon prezidan. Yon prezidan. E an tout lojik, ou te responsab sekirite perimèt eksteryè kay prezidan an. Tou kòm le palè nasyonal. Ou te yon gwo chabrak kòm polisyè. Menm le direktè jeneral de la polis, li pa t anyen devan w. E sa te toujou ap fè diskisyon o nivo di palè nasyonal, o nivo de la PNH. Paske w pa t obeyi anba lòd DG a. Ekoute, olye misye vin eksplike, sa di tout deba a ta sipoze fèt, kòman fè nonm rive la a? Kòman fè prezidan an mouri, menm yon katouch pa tire? Misye se pa sa l vin pale. Misye vin rakonte w istwa, li te nan lekòl, li te sesi sela, li se timoun ayè, timoun 86, etsetera, li te Sendomeng, li t ap etidye, li te kite sa, epi finalman l al Ekwatè, manman l te pwofesè, papa l te pwofesè, sesi, se sa l vin rakonte la. Kounye a gen yon pakèt limena k gentan di men Dimitri pran kè l, paske l konn pale byen, l pale vre. Dimitri pran kè yo. Poukisa misye vin fè diskou sa la? E ki diskou? Misye vin fè yon prezantasyon grafik. Misye vin prezante biyografi l, CV l. Se yon fason kounye a, paske misye rann li kont pa gen moun nan peyi a, pa gen leta, pa gen dirijan. E sou wout Viv Ansanm ap pran la a, ni pèsòn pa konn sa k pral rive 7 fevriye k ap vini la. Gen anpil bagay k ap di atè a la. Piske misye nan couloir des yeux, misye nan sekrè yo. Misye konnen sa k prepare la atè a pou 7 fevriye. Gen anpil presyon la nan pouvwa a. Paske gen bagay k ap planifye la pou 7 fevriye k ap vini la. Misye tou fon sòti. Epi l di bon pa gen pwoblèm, kounye a si n fon kou la n pase, n ap tou la. Epi nan, epi ou pral sezi wè, yo blanchi misye, yo lave misye, epi l retounen vin la chèf pi rèd nan boul figi nou la. Paske atansyon, mwen di w tout goumen Viv Ansanm ap fè la, se rive enpoze yon prezidan ki pral fasilite yo amnisti an aplikan les articles 146, 147 de la constitution. Al li l si w genyen l, article 147. Prezidan an kapab grasye w, kapab ba w amnisti pou koz politik. Se pa jwèt ki la, kale zye nou gwo timoun. M pa si ke m plis avize pase anpil nan nou. Men malerezman, pafwa nou tèlman fanatism, nou tèlman fanatik, nou tèlman kite pasyon, emosyon, foli grandè, lajan, etsetera, zanmitay ap pote n ale, nou pèdi fakilte de rezònman nou. E se sa k ap kraze Ayiti jodi a. On jou n a konprann.